Bonjour, bonsoir. Méditation spirituelle 15 jen 2019. Lekti nou se nan Luc chapitre 20, le verset 3 à 4. Jezi reponn yo, Mwen pral poze nou yon kesyon mwen menm tou. Di mwen kiyès ki te voye Jan Batis batize moun, Bondye osinon lèzòm? Tit meditasyon an, Ann pa kite ògèy pran tèt nou. Chèf prèt yo, eskrib yo ak ansyen yo vin sou Jezi poutèt pou yo te kapab poze li tout sòt de kesyon agresiv. Men, yo pa menm prete atansyon ak sa Jezi t ap di yo a. Kesyon mwen vle poze, poukisa menm yo pa t kapab rete menm yon ti moman poutèt pou yo te kapab tande mesaj Jezi li menm li t ap preche a? Ebyen, se te jisteman pou yon kesyon de lògèy, egoyis, inyorans. Jounen jodi a, nou wè sa ap pase nan mitan nou chak jou. Bòn nouvèl ke Jezi li menm li t ap preche a pa t gen okenn pretèks ki te kapab opoze li, poutèt pou l te kapab rann li anatèm. Pèsonn pa kapab enpoze mesaj Bondye a, e pèsonn pa kapab remèt an kesyon le message central de Jésus. Sa nou rele lanmou li an, avèk gras Bondye. Se pou rezon sa a wi chèf prèt yo, eskrib yo, ansyen yo, m te kapab menm ajoute anpil nan nou jounen jodi an, ebyen chanje sijè a. E arive akize de moun e de gwoup paske yo se de inyoran, yo ògeye anpil, yo egoyis, oubyen yo se de san skripil. Avèk repons sa a, Jezi mete sitiyasyon an devan dirijan tanp yo. Alò, Jezi reponn menm jan li te reponn disip Jan yo, Ouvri je nou yo, gade sa ki devan nou. Et cela ne pourrait être plus évident. Gade kòman mesaj sa a chanje anpil nan nou. Gade kòman mesaj sa a chanje anpil moun nan mond lan. Men yo pa pwofite de sa, yo plito aplike sa m te kapab rele yon acte de ignorance avèk ògèy yo. Donk, ke nou menm nou swa de modèl, ke nou pa kite ògèy pote nou ale, piga nou inyoran, ke nou genyen yon kè ki senp, ki enb, poutèt pou nou kapab resevwa sekrè Bondye yo, e poutèt pou nou kapab pataje yo tou avèk lòt moun. Ke Bondye beni nou.